Ki bò n panse ke ou gen building sa an Ayiti? Building sa yo, katye sa yo, men. Sa n panse? A se e New York ki gen sa yo, Kanada, pa vre? Hein? Bagay sa yo, bèl building sa yo. Nou menm nou ka panse se yon pwovens kebekwaz ki la. Ebyen, nou mèt kòmanse detwonpe nou. Sa nou wè la a, se Leta ki fè yo. Seri de bèl building, hein, an Repiblik, pa Repiblik Dayiti, paske pa gen mwatye, pa gen yon ka sa an Ayiti, sa n ap gade la yo, nou wè yo. Pa gen ka sa, enfrastrikti woutyè, bèl kay sa yo, se an Repiblik vwazin, hein, an Repiblik Dominikèn. Alò, men yo menm, men sa yo fè ak kòb pa yo. Petro Caribe pa yo men. Men lajan Petro Caribe a la men. Hein, men, wè li? E, men, nou konn se New York, e pa New York. Nou konn se Long Island, e pa Long Island. Nou konn se Miami, e pa Miami. Egal, tout sa yo nou wè la, se nan kapital Sendomeng ke yo ye. Seri de katye rezidansyèl yo fè pou moun ki gen ti mwayen, mègre mwayen, kapab vini viv isi a la. Alò, m kite sa apresyasyon nou, n a jije nou menm, n a gade. Nou wè li? Men li bèl bagay. Byen fèt. M pral lage sa, m pral voye sa New York. Oh yeah.